Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Moyor, m vin ak yon lòt videyo pou nou. M panse ke l ap vrèman enpòtan pou ou menm ki se yon jèn fotograf, ki se yon jèn videyas. E jodi a m ap rantre nan kategori foto a paske ou konnen se li m fè plis. Paske jodi a m nan estidyo a, m pou kò m, m di ban m fè yon ti videyo pou nou, m panse k ap ede nou. E kesyon yo toujou ap poze m, fotograf e ki fenk ap vini yo, lè yo gen estidyo, yo toujou ap di m konsa ke èske li enpòtan pou lè kliyan vin fè foto, pou di kliyan an konsa ke konbyen kantite foto l ap fè. Pou mwen menm, gen plizyè aspè nan kesyon sa, paske premyèman, lè ou se yon fotograf ke ou gen espas pa w, E avantaj ki genyen ladann, si kliyan vin fè foto, kontrèman si w ap itilize enèji kote ke w ap pase dèlko, ou pa gen pano solè, e lè kliyan an vini pou mwen menm, m ka mande l konbyen foto l ap fè. Sa k fè sa, paske premyèman w ap boule gaz ki vrèman chè nan peyi Dayiti, si se Ayiti estidyo la ye, si l pa Ayiti, e m ap pale ni pou Ayiti, ni pou lòt peyi kote ke ki gen kouran, peyi ki pa gen kouran. N ap pran peyi ki pa gen kouran paske kote nou an, nou Ayiti pou le moman. Ou menm ki Ayiti, ki pa gen kouran, e ke estidyo a li pou ou, premyèman, m panse ke ou ka poze kliyan an kesyon sa. Lè l vini, ou di, bonjou madam, oubyen bonjou mesye, oubyen bonjou demwazèl. Sa va depann de lè moun nan vin nan estidyo a, ou ka di bonswa tou. W ap di l konsa ke konbyen foto l ap fè. But si moun nan di w ke l ap fè 3 ou 4 foto, ou gentan konnen ke men konbyen kantite tan ou pral pran pou fè foto sa yo. Men, si ke moun nan, li vin nan espas ou, espas lan pa pou ou, m panse ke ou ka otomatikman di l konbyen foto w ap fè. Paske lè konsa ou gentan konnen ke gon nonb dè ke ou peye nan studio a, si ou peye 1 è oubyen 2 zè, sa pral depann de jan pri an ye, paske gen studio depi w al ladann, depi lè a rive, mèt studio a ba w yon chèk, li di w sa k ap fèt menm, ke lè a rive èske w ap double. Ou menm ki nan peyi kote ke ki gen enèji 24 sou 24, pou mwen menm, ou pa gen dwa poze kliyan an kesyon sa. Kòmsi pou di kliyan an konsa, konbyen foto ou vin fè? Lè konsa, e w ap rann kliyan an malalèz. Gen moun nan ki vin fè 3 foto, li konn pa vle ke moun ki nan sal datant lan konnen ke li vin fè 3 foto. Moun ki nan kòmsi espas studio a konnen li vin fè 3 foto oubyen 4 foto. Paske gen moun nan lefè ke li pa vin fè anpil foto, li ka santi l jennen pou nonb de foto li vin fè. Konsa ou menm, depi ou gen espas ou, ou konnen ke ou pa nan gen pwoblèm enèji, moun nan vini, tout tan l ap fè foto se avantaj pou ou. Paske tant l ap fè plis foto, se tant w ap ka kòmsi ke konnen w ap gen plis kòb k ap fèt, plis kòb k ap fèt. E m panse ke m reponn avèk kesyon an. Ou menm ki gen kesyon ke w ta renmen poze, ekri yo nan kòmantè la. M panse ke y ap itil mwen lè mwen verifye nan mesaj mwen, m ka wè kesyon an. Konsa m ap ka fè videyo sou li pou ou. Si w gen yon bagay ou bezwen konnen, ekri m. M panse ke m ap ede w, m ap fè yon videyo sou li pou ou, m ka eksplike w li de A a Z. E kesyon w anvi poze yo, poze yo nan kòmantè la, paske m ka tou reponn li nan kòmantè la, konsa yon lòt moun ki gen pou vin gad videyo a aprè 1 an, aprè 2 zan, aprè 3 zan, oubyen nan menm moman an tou, l ap tou gentan wè repons li an, paske m p ap bezwen nan repete, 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 repete. Mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo a, sonje follow m sou Instagram, Moyar Design, e sonje follow m sou YouTube la tou. E m panse ke n ap rete konekte pou n kreye yon gran kominote. Paske m panse ke si m tounen ap fè videyo pou nou, se paske nou pede ekri m sou Instagram, pede ekri m sou WhatsApp. Nou di m konsa ke apa m pa lage videyo pou nou. Konsa m panse ke m ap ede nou plis nan kominote a pou n avanse. Mèsi, a la pwochèn pou yon pwochen videyo ke n ap jwenn trè byento. Peace. Mwen renmen nou anpil.